Plip Plip pale. Lanmò 100 jou pale. Lanmò 100 jou di, nèg yo boule izin nan. Pou yo pa kite tras. Nèg yo boule izin nan, rapyetè tè. Mentnan, an nou retounen nan izin nan, e n al retounen wè sa k te nan izin nan. Kisa Lanmò 100 jou pran nan izin nan? An nou montre tou dabò. Men izin nan. Men izin nan. Epi nou pral pran tout batiman yo, nèg yo boule tout rapyetè. Pataje pou nou. Pataje pou nou. Sa yo gentan bouyi deja. Sa yo gentan bouyi, tout sa yo bon wi. Sa yo bon konkou sa yo. Nèg yo boule sa rapyetè. Apèd boule l rapyetè. Paske apèd pa vle verite a pran lari. Tout sa, sa e kokayin ki anndan l. Paske ou wè, donk konnen nou bon tout bagay inke. E fini. Apèd pa vle verite a pran lari. Sa se laboratwa lan, kòmsi lè bòz la fini. Ap tande mesye, sa se kòmsi lè bòz lan fini la, sa se kote yo teste bòz lan. Ou fin pran bòz lan la, epi yo desann la, y ale ansanm avè l. Yo pase lenspeksyon la. Sa se laboratwa lan. Kote ou vin teste dwòg la, kokayin nòmalman, èske l bon pou yo voye l ale nenpòt kote. La nou al menm rezilta nou pran ala antre nou anndan sa la. Ki rezilta nou pran? Tout sa se dwòg. Dwòg sa gentan bon, sa se kote ou teste dwòg la, wè. Èske nou wè? Tout sa yo, se. Gade byen wi. Sa se kote ou teste. Konprann? Lè l ti ba yo bouyi dwòg la. Lè l bon, yo bouyi ale nòmalman. Sa se laboratwa. Sa se sa, ok. Kòman nou santi lwil yo la? Kòmsi lwil bagay sa yo tèrib. Pou nou menm kap fè videyo a la kòmsi nou pa anndan la. Lwil kokayin nan, a ou konnen. Bagay sa yo fò men tout sa yo. Tout sa. Tout se de bagay li ye deja, imedyatman yon kote kap travèse avèk kokayin. Yon kote kap travèse gen kokayin, depi ou parèt la ou deja konnen ki bò sa li nan pòt la, ou gentan konnen espas sa chaje kokayin. Paske sa se kote. Sa e nan sa yo bouyi dwòg la menm. Sa e kote lè yo fin prepare depi yo vini la, yo vin teste l. Kenpòt moun ka achte, ou ka vin achte pou ale avè l kenpòt kote. Al sa elikoptè t vin pran bagay sa isi. Ou konprann? Pase jan m sot pa te fè konnen nou te vin mete yo la, nou vin demontre l se pa nou menm vre. Nou te vin mete yo la, nou vin demontre l se pa nou menm vre. Se la, se la nou te vin jwenn yo. Sa se bat yo, moun k ap travay anndan. Nou ta kòmanse dekouvri kèk grenn la. Gade byen pèp ayisyen. Gade l byen, gade l byen pou nou. Enben tout espas sa w ap gade la a, enben APèd voye boule tout. Yo lage bonm sou li, yo lage dwòn sou li, yo eklate anndan an, paske nèg, bon sa, mesye nou pa t menm bezwen fè kòve a menm. Tout verite a pran lari, men videyo a tout kote, e n ap kontinye pase videyo a pou pèp la wè l, e tout sa ki anndan kòm siy, n ap fè pèp la wè tout ti detay, tout ti bagay, paske gen anpil koze pou peyi a aprann, pou peyi a konnen de sa k pase nan izin sa a. Tout faktori yo. Ayo menm tout faktori sa yo te an mach. Depi moman 400 ki te kontwòl li pa an mach. Nou menm tout bagay kontwòl lòt la gen kèk ti pou rezèv. Espas lan sa va depan de nou pa gen posesyon pou nou kite l. Kite espas sa poko fin fasil pou nou. Ou konprann? E jwenn kòmsi e fò yo jwenn aba yon laplèn. Pou nou kite espas sa y ap jwenn aba yon laplèn. Nou pa konn kòmsi sa, nou pa konn si sa DG ap di. Vwala, tout espas w ap gade la, nèg yo eklate espas la avèk dwòn, avèk bonm, ok. Yo eklate espas lan avèk gwo dwòn kamikaz, yo boule tout sa k anndan paske pa bliye bagay k anndan an se de bagay cho yo ye, lage dwòn dife eklate anndan an, yo pa t ap pa pran dife. Enben, e selon deklarasyon Lanmò 100 jou, nèg yo boule, enben izin nan ki gen laboratwa k ap fè, k ap pwodui kokayin nan, se de lwil ki cho yo ye, ki gen laboratwa ki nan yo fè trafik dògàn anndan, ok, yo boule tout espas sa yo, avèk yo eklate espas sa yo avèk dife. Jilo paske se pa yon bagay, wè tankou sa la. Se pa yon bagay ou ka bwè dòt ou ladan non. Wè tankou lwil sa la. Men pa, men lwil li branche. Men lwil la. Men li, men lwil. A yon lwil kokayin. Foure dwèt ou ladan pou wè. Non, koute monchè. Non, non, non. Nèg yo, e pa ou menm. Ay, mwen l te fè mwen bagay deja, m pa ka kite nèg yo al mouri. Non, fò nèg yo wè. Wè la, tout sa se pati ba yo, wè. Ay, pati lwil la yo. Tout sa yo, bon, se ke n ap wè jan de enstriman sa yo, se pa enstriman fè nenpòt bagay. Tout anlè kòm anba, filme anlè kòm anba pou yo wè tout bokit sa yo. Moun ki konnen, ou konprann, sa k pa konnen an li menm, li va fè fo kòmantè. Sa k vle kwè. Sa k vle kwè. Sa k vle kwè, tou kwè. Sa k vle kwè, tou kwè, men m panse ke nou menm nou vin la, nou vin prezante nou, nou wè kòman bagay yo ye, pa gen jwèt la, ou konprann? Tout sa yo se bokit k ap fabrike. Lè w gade la byen, se ti gason. Tout sa yo e sak bòz. Konprann? Tout sa yo se bòz. Pa gen Ok. Tout sa yo se bòz, wè. Sak sa yo, tout sak sa. Ah, Enben, APED voye boule sa rapyetè. Voye boule l rapid, yon fason pou plis verite pa pran lari. Yo voye boule l rapyetè, ou konprann? E pou ke verite, plis verite pa pran lari. E gen anpil moun ki di gen de bagay nan sousòl anndan an, men fason nèg yo raze anndan an, se yon fason pou ti mesye yo, enben lage pye yo. E ti mesye Lanmò 100 jou yo pa gen kontwòl anndan an nan moman n ap pale la. Men nèg APED yo tou pa gen kontwòl anndan an. Ok? Nèg APED yo tou pa gen kontwòl anndan an. E sa pou n konprann. Sa vle di ke e anndan an, gen anpil posibilite pou gen anpil, anpil bagay ki kache anba tè, ke nèg yo pa vle moun, pa vle ki pran lari. Ok? Nèg yo pa vle pran lari. Nan sans sa a, operasyon kont lanmò 100 jou yo, yo gen pou yo kontinye, selon enfòmasyon, paske m panse ke nèg yo te fini, nèg yo pa fini, nèg yo pa bay lanmò 100 jou vag, e nèg yo pa bay lanmò 100 jou vag menm nan rèv, ok? Paske yo estime ke lanmò 100 jou fon radiyès, pèmèt, ebyen nèg yo di fò yo tiye misye kanmenm.